Bonjou tout fan mwen yo, bonswa tout fan mwen yo, tout fanatik mwen yo, tout fan mwen yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Non pa m se JD François, se yon plezi pou mwen. M toujou di nou sa, kòm lè m avè nou ap pot videyo pou nou, mwen toujou kontan, m toujou renmen nou, toujou ban nou love nou, konprann. E videyo mwen pote pou nou jounen jodi a la, se yon videyo ki pral montre nou kòman n kapab sekirize kont Facebook nou. E menm lòske malveyan t ap fonksyone, pou l pa ka pirate kont Facebook nou. M ap montre nou kòman n kapab fè sa nòmalman. E pa bliye tou pou nou abòne nou a chanèl la si n poko fè sa. Epi pou n pa pèdi pwochèn videyo n ap toujou poste pou nou yo. Bon, byen ke m pa t gentan, kounye a mwen gentan, mwen pral bay nou sèvis nòmalman. Ok, apre poz la, n ap jwenn videyo a nòmalman. Tchaw! Pou n kòmanse videyo a, nou pral antre, nou pral antre sou Facebook dirèkteman. Lè nou antre sou li, kounye a n ap klike sou 3 ti ba. Kounye a la, nou pral antre nan paramètres du compte. Lè nou klike sou paramètres du compte, kounye a n ap klike sou sécurité. Lè nou antre sou sécurité, se sa l ban nou. Kounye a la, nou pral antre sou utiliser l'authentification à deux facteurs. N ap klike sou li. Kounye a la, l mande nou pou n demare l. N ap demare l. La, li mande w application d'authentification. Li mande w pa texto, nou pran pa texto. Kounye a la di w ajouter un nouveau numéro de téléphone. Ki, n ap antre, nou pral antre nimewo nou. Nou konfime l. Kounye a la l mande nou pou n antre kòd li voye ban nou pa texto a. Kounye a la, se kòd la ki pou vini epi pou nou antre. Mwen pral antre kòd mwen la byen rapid. Anvwaye l. Kon la di nou authentification à deux facteurs activée. Li di nou recevoir des notifications par texto pour les nouveaux messages, nouvelles publications et plus encore. Ou kapab aksepte, ou di wi, ou di byen non. Se ou k pral konnen. Epi nou menm, mwen menm, m pa pran wi a paske m pito pran l pa sou Facebook mwen pito ke m pran l sou telefòn mwen. Bon, m ap pran l pa telefòn mwen tou. Paske l ap vrèman bon, epi mwen tèmine l. La se te konsa, nou te eseye montre w kont Facebook ou nòmalman avèk nimewo telefòn ou. Okenn malveyan pa ka pirate kont Facebook ou ankò, paske pou l pirate kont Facebook ou, fòk li kapab toujou gen nimewo w, lè ke li pap, li antre sou li pou lè Facebook voye kòd la, li menm menm pou l kapab twouve kòd la pou li antre sou kont Facebook ou. Aprè sa, li pa kap antre ladan l ankò. Se te yon konsa m te pote videyo sa pou nou, pou m te montre nou kòman nou kapab sekirize kont Facebook nou nòmalman. Ok, mèsi. Pa bliye pataje l, like paj la. Epi, moun ki pako abòne a chanèl la, toujou abòne nou pou n kapab toujou jwenn pwochèn videyo ke n poste yo.